mwen se youn nan viktim kolera yo. Donk sa fè lè sa a mwen t ap travay. Maladi a, donk jan l te vin pran m nan, donk mwen t ap vomi. Mwen te gen vrèman gen anpil vomisman nan moman an. Donk sa vin pèmèt menm lopital, lè m al lopital, lè pou m ale lopital tèlman gen moun, mwen menm m gen anpil fanmi ki mouri. Sa vle di moun mouri agoch, moun mouri adwat. Se anpil moun ki mouri sitou nan pwovens. M ap sonje kote madanm mwen ap travay la ap di mwen, te gen yon kay ki gen anviwon 9 moun, tout 9 moun nan mouri. Sa vle di koz li vin, sa montre w li afekte kominote a, se yon mal, se yon krim. Fè nou plis viktim nan sant lan, paske a kèlke mèt kote minista yo te loje yo, se yon dlo latèm. Se dlo latèm nan ki pase tou prè vil la, sa vin pèmèt, konprann? Donk m t ap travay kòm responsab nan biwo Cam Transfert a lepòk. Si m pèdi travay mwen, sa vle di m pèdi, konsekans ekonomik lan vin vrèman aji sou mwen. Donk, m t ap byen, m t ap travay, m t ap fè kòb, timoun yo t al lekòl byen, kounye a m oblije chanje timoun yo lekòl, mete yo nan lekòl ki pi ba. Donk, sa vle di, nou mande Nasyonzini, silvouplè, pou yo fè tout ijans, konprann, pou yo aji nan dosye sa avan lontan, paske nou santi, donk, nou viktim, men pa gen moun ki konprann sans viktim nou an. Konprann? Nou gen yon bann bezwen, sa vle di nou toujou pa ka pran responsabilite timoun yo jan nou te kapab. Se emergency, si w nan dèt, ou nan kredi. Konprann? Li transfòme lavi a kanmenm, e pa jan w te konn viv, ou vin viv yon lòt fason, ou pa viv byen jan w te konn viv. Ebyen, Nasyonzini, nou mande l pou l pran responsabilite l. Se pa voye moute di y ap fè jodi a, n ap tann nou menm, n ap tann jiskaske ti rès moun ki rete ap mouri. Se pa di y ap fè jodi a, y ap fè demen, yo pa janm fè anyen. Nou mande Nasyonzini pou yo ta aji touswit nan dosye sa, pou fè moun yo jwenn reparasyon y ap tann nan, y ap reve chak jou a.